Mwen espere ke nou byen, mwen menm avèk Jezi, ke mwen byen, gras a Dye, jan nou kapab wè a. Oh, Bondye fè gras. Mwen la, mwen respire, m ap viv. Gen moun ki ta renmen nan plas mwen ki pa la. E gen moun ki sou kabann lopital, gen moun ki deja ale. So, mwen menm jiskaprezan, Letènèl ap fè m gras. So, ou menm k ap gade videyo a tou, Jezi Kris ap fè w gras ki fè w kapab wè m. So, sa m pote pou nou jodi a, mwen pote challenge lan nan nimewo 3 pou nou. Ou menm ki te gade nimewo 1 an, ou menm ki te gade nimewo 2 a, nimewo 3 a, se li menm sa. Ou menm ki poko abòne a chanèl la, mes amours, abòne, ou p ap regrèt, ou p ap regrèt, mes amours, abòne avèk chanèl la. Ok, cheri m yo. So, ann ap swiv avè m. Mwen di mèsi a tout moun ki te patisipe. Ou menm ki poko patisipe, ekri m. Hey guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou konnen vwa deja, nou konnen vizaj la deja. Se Piti la. Jodi a m fè ti video sa, se yon challenge ki pou di, ki di konsa, kijan karantèn ou ye, kijan ou pase konfinman. E se yon plezi pou mwen patisipe nan challenge sa. E se yon challenge ki trè, trè enpòtan. E m ap fè ti video a trè kout, yon fason pou m di kisa ke m renmen pandan karantèn nan oubyen konfinman an, kisa m pa renmen pandan karantèn nan oubyen konfinman. E pou m kòmanse, m ap pran kisa ke mwen pa renmen. Men sa m pa renmen se ke yo, ou te nan tout aktivite w, ou vin rete w chita anndan yon kay, ou pran yon nwi avèk pwòp tèt pa w. Chak jou se prèske menm bagay yo, ou pa al travay. E sitou ou konnen m ap viv nan yon peyi kote ke yo bil yo toujou la, chak mwa fòk ou peye bil, epi ou pa travay, ou pa fè ase kòb, epi bil lan toujou menm pri an, se di ki vin yon fò w ap reflechi, epi w ap viv anndan kay la moun nan tou, ou vin pè l, bagay sa vin fè w vin pè moun, men w ap viv avèk moun nan, si l fè yon ti sòti nan lari la, vini, vini, fò w ap gade l byen, si ta manke fè yon ti e ou sispèk. E se sa an gwo, ou pa ka wè zanmi w, ou wè sa m di w lan menm fanmi w ou pa ka wè, ou ta anvi al bwè yon ti byè avèk zanmi w, enjoy, sitou konnen n ap rive la pandan ete an la, se di bagay sa sanse depwograme, pou m pa di l retire sa k rele ete a. Men kanmenm gen espwa. Sa se, an gwo se sa m pa renmen. Sa ke m renmen nan karantèn nan, se ke ou chita anndan lakay ou, ou konprann, si w gen ti madanm ou, ou gen ti pitit ou, w ap enjoy ansanm avè yo, w ap frape chak jou, ou konprann, fi a ap byen okipe w, l ap ba w manje, frape. Ou manje yon ti diri, frape. Li pote yon vè dlo ba ou, frape. Li pote yon vè ji ba ou, frape. Se, wè pati sa, pati sa bon anpil, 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 ou konprann? Ou frape madanm ou, mwen m p ap ba w manti, e sa m pi renmen. Nan konfinman, ou konprann? Byen jere w la, pa gen bagay fatig, pa gen bagay. Byen jere, ou konprann? Yo, oh love, m renmen sa, m renmen sa. Abòne avèk chanèl la, epi kote Claude ap fè yon bèl travay, yon travay trè pozitif. M panse ke nou abòne avè l epi pou l kapab jwenn plis ankourajman epi pou l ka fè plis toujou. One love. Se piti la. Bonjour bonsoir non mwen se Berline mwen kontan patisipe nan challenge kijan karantèn ou ye avan tou mwen vle di nou pou moun ki poko ap swiv Clauderne ki poko ap swiv channel lan tou pwofite fèl ba li yon like epi klike sou subscribe poun ka gade lòt video. Kijan karantèn pa m ye? Karantèn pa m li menm jan avèk nou tout. M fèmen anndan lakay mwen, m pa ka sòti lè m vle, m pa ka fè aktivite ke m jan m vle fè yo. Men an menm tan tou, mwen di Bondye mèsi paske mwen pa kouche sou kabann lopital, mwen an sante. Mwen aplike tout mezi de prekosyon yo ke mwen sipoze aplike yo. Nan ka pa m, kòm mwen ap travay lakay mwen, m te toujou ap travay lakay mwen, li pa twò afekte m nan sans sa. Paske m toujou travay lakay mwen. Epi tou, mwen pwofite, lè nan moman pou m te ka raz, m chèche aktivite, m kreye aktivite. Mwen jwe domino, mwen fè seyans zumba, mwen pase plis tan ak pitit mwen, mwen ap gade videyo, mwen enstwi tèt mwen. Mwen konseye nou, mwen envite nou fè menm jan. Medam, ale sou videyo YouTube, chèche aprann makiye tèt nou. Gen de ti videyo ki byen senp, nou ka aprann fè. Bonjou, non pa m se Doktè Gelin, medsen jeneralis. Bon, mwen te jis vle pataje ansanm avèk nou yon ti kras de konfinman. Malgre mwen menm pèsonèlman mwen pa ka pale de yon konfinman, paske chak jou mwen oblije sòti pou m ale nan klinik mwen. Men kanmenm, nou ka di ke nou resanti l, paske aktivite yo pa vrèman menm jan. Depi w pran lari a, ou wè vrèman se pa menm bagay. Nan klinik ou tou, w ap santi ke se pa menm bagay. Se sa k fè, nenpòt moun nan nenpòt jan w ap toujou santi l. Epi, gen, sitou pou ane sa, m te gen anpil bèl lòt pwojè, lòt bagay ke m te chwazi reyalize. Men, akoz de sa ki vin pa kapab, ki vin pa ka reyalize, se sa m ka di ki plis deranje nou nan konfinman, paske tout bagay fèmen, sa w ta vle fè, ou pa ka fè l vrèman. Ou sanse vin redwi, malgre w pa fèmen lakay ou, men kanmenm ou sanse redwi a anpil bagay ke ou pa ka reyalize menm jan oparavan. Anpil moun tou ki ta renmen fè yon ti vwayaj, tou sa, ki te gentan planifye anpil bagay, pèsonèlman mwen menm tou. Menm anivèsè m se anndan kay m pase li, ke m pa t ka vrèman fè yon aktivite. M ap pwofite di nou, malgre konfinman an, pa chita, malgre ou lakay ou vrèman, men toujou panse a reyalize yon bagay. Bonjour, bonsoir. Non pa m se Esther Mortel. Mwen santi m kontan maten an pou m pataje avèk nou, pou m di nou kòman karantèn pa m lan ye. Bon, nan moman karantèn nan, nou jwenn tan pou nou fè dè rechèch konsènan Labib, ki se lapawòl Bondye, e nou fè dè rechèch sou YouTube pou nou kapab fòme plis. Men kote li dezavantaj pou nou, se ke nou kòmanse bouke paske nou rete anndan twòp, nou manje twòp, nou dòmi twòp, e gwosè ap monte sou nou, pa vrèman gen yon sal spò ki ouvri pou nou ta jere seksi an. Men nou oblije pran l konsa paske pa vrèman gen lechwa. E konsèy m ap pote pou ou, si toutfwa ou ta renmen konnen kòman karantèn pa w, kòman karantèn pa zanmi w ak fanmi w yo ye, pa neglije ale sou chanèl lan, abòne, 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 e konsa w ap fini pa konnen kòman karantèn pa chak moun ye. Toujou lave men nou, rete pozitif, pa sòti san bezwen, abòne avèk chanèl lan. Pase bòn jounen. Bonjou, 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 bonswa pou lè wap gade videyo sa. Nou antre lakay ou nan challenge lan move move. Men jis avan nap mande w ka bay yon klik epi pataje li ak tout moun ki sipoze wèl. Well, bon jodi an m pa gen anpil map di, se pale de sa m santi, sa m renmen nan moman karantèn nan. But mwen menm m pa gen anyen m renmen ladan l paske m pa gen anpil moun map fè konesans, petèt se kounya map aprann renmen yon bagay ladan l ki se moman challenge lan. Ok, paske se yon bagay ki rann mwen dòmi twòp, li fè m pa travay, m pa ka jwenn dekwa kòmsi pou m mete sou sa m gen, chak jou leve w ap depanse, but se sa ki pwoblèm mwen menm, paske m pa renmen ap depanse san m pa rantre. So, mwen, lòt eksperyans ke m fè ankò, se ke m aprann konnen egzistans lòm nan kisa li ye, e ke nou gon pakèt kote, gon pakèt bagay ke nou pa kab fè malgre posiblite ke nou genyen. Paske gen anpil moun ki deja mouri malgre yo gen nan men ki te ka sove vi yo. Men pa kont bagay la se pa sa li ye. Nan moman la se yon kesyon de pran prekosyon, lave men nou, epi use ti mask ke nou genyen yo, e konsa nou kapab viv pi lontan. Ok? M te pase la pou m salye nou, pou m di nou mwen renmen nou anpil, epi pataje eksperyans mwen avèk nou. Se pa yon bon moman pou mwen ditou, ok? Li fè m dòmi, li fè m manje twòp. Bonjour bonswa tout le monde sa depan de lè nap gade video an mwen menm se Nadège Marcellus map viv Santiago de los Caballeros sam renmen nan karantèn nan mwen pase plis tan nan prezans Bondye mwen aprann anpil bagay de la bible kem pat konnen oparavan mwen repoze plis. Mwen dòmi lè m vle, mwen leve lè m vle. Men sa m pa renmen, se ke ou fèmen andan yon kay tout jounen, e sesi, ou pa konnen pou ki lè, ou pa konnen ki lè sa, jan de sitiyasyon sa ap tèmine, li vrèman stresan. Ou pa ka ale nan okenn aktivite abityèl yo, se yon bagay ki vrèman stresan. Se sa ke m pa renmen nan karantèn nan. Men mwen pwofite moman sa tou pou m kapab di nou, menm jan ke n ap nouri kò nou, se nesesè tou pou nou kapab nouri nanm nou nan moman sa yo a. Si gen yon moun ki pa t ko, ki ap gade videyo sa ki pa t ko abòne a chanèl la, Mwen envite l fè sa kounya la. M ap di yon gwo kokennchenn mèsi avèk ou menm ki te dakò patisipe nan challenge lan, ou menm ki te dakò subscribe, ou menm ki te dakò fè pati de team sa a ki te pou reyalize gwo kokennchenn challenge sa, mwen di chacun de nous mèsi, mèsi, mèsi. So ou menm ki poko abòne a channel la, please abòne avèl ke ou pap regrèt. Map travay pou ou, map pote yon pakèt bagay pou ou sou channel la, so ou pap regrèt. Ok mes amours, please abòne, pataje, fè yon zanmi w wèl, fè yon fanmi w wèl, ou pap regrèt. Ok mes chouchous, so se te yon reyèl plezi pou m te avè nou, n ap re wè ankò trè pwochènman. M ap pote yon lòt bagay pou nou byen cho trè pwochènman. So abòne, abòne, like and share.